Ékoute, m vrèman santi m jodi a se yon jou espesyal kote ke. Ah, m konn flè sa! Ou konn flè sa? Anfèt, m ap imajine anpil bagay aprè yon nonb de tan m t ap fè pratike lakay mwen. Epi m di kèt, jan sitiyasyon peyi a ye la, èske gen espwa ankò? Mwen pa t gen espwa ditou, men pa kont, m imajine tèt mwen. Epi pandan m ap wè kiyès m ye, m ap di kèt, m se yon moun, m gen kouraj, m gen anpil bagay ke m ka fè. M di, menm kote a, mwen, m di, ah, depite Wideline se yon moun k ap travay anpil nan peyi a. Wideline se yon moun k ap travay anpil nan peyi a. E nou ka fè yon pakèt bagay. E mwen se avni peyi a tou. Se yonn nan moun ki ka chanje peyi a. Nou se avni peyi a. Anfèt, m di, kòman m ka eksprime santiman sa? Kòman m ka fè w konprann? M ka remotive w ankò sou travay ke w ap fè a ki pa piti, ke anpil moun p ap kontan, anpil moun p ap dakò. Men pa kont, m fè sa kòm yon jès ki montre ke lanmou ke m gen pou sa w ap fè a. E mwen menm tou, m vle pataje santiman m atravè saksofòn mwen, jan ke m ka fè l. E pou m te kapab di w, ansanm nou ka fè yon pakèt bagay. E sou wout ou ye a, E m panse tout moun ap aksepte sa w fè a. Sof yon moun ki pa ta nan kominote a menm oubyen ki la pou kraze sèlman. E se nan rezon sa k fè jodi a, apre tout kalkil, tout sa k ap travèse nan peyi a, e tout sa m ap imajine, m di kèt fò m ta wè yon moun konsa, pou m di kisa k gen ankò pou peyi a, kòman nou wè peyi a nan 1 an, 2 zan, 3 zan ankò. Mèsi atis pa m, atis Wesky. E ou konn sa m pi renmen nan sa ki fèt la jodi an, paske m wè chak moun, jan m toujou vle l la, jan m toujou ap di nou an nou fè l ansanm nan, paske chak moun gon bagay ou ka pote pou peyi an, chak moun gen ti wòch pa w ou ka pote nan konstriksyon nouvèl Ayiti a. Bon, petèt ke ou menm lefèt ke w ap jwe mizik tout tan, se pasyon w, se sa w fè, ou gen dwa pa santi kisa sa ka fè nan nou menm, nou menm melomàn yo ki renmen mizik yo, men sa l ap fè nan mwen an petèt se pa li l fè nan ou. E m swete sa m santi a, anpil lòt Ayisyen santi. Ou fè nou reviv Ayiti, ou fè nou reve atravè Mikaben de regrete memwa ke nou salye e, kòm m ka di, kote l ye a, nou salye l, paske nou konnen li pa mouri, e sitou nan kè nou, li toujou la. Mwen di w mèsi ankò, mèsi, mèsi pou flè. Mèsi. Wi, bon, wi, se yon sewòm ou pote pou mwen la. Anfèt, mwen vrèman kontan e m remèsye w paske ou aksepte m vin lakay ou. Se pa yon avètis, pa yon avètisman vrèman. Se enprevi. E, men, jan m di w la, si m pa t fè l, m te ka menm mouri jodi a, paske se sa santiman m, se sa santiman m di m fè. E m fè l. M fè l pa sèlman, m pa fè l pou ou. M fè l kòmsi mwen, ou se yon reprezantan peyi a. Ou se yon reprezantan nan peyi a. E ou vle di yon pakèt bagay. Sitou nan kominote Wanamentèz la. Mèsi, mèsi, mèsi Wesly. E mwen di, m ap di Wesly, lajenès, e genlè m te. Depi maten m leve ak yon mizik nan lespri m. Yon mizik lè m te pi jèn, alò paske m toujou jèn. Lè m te pi jèn, 18 me, lajenès te renmen chante anpil. Epi depi maten m leve avèk li nan lespri m, m pa konn èske w ka jwe l. Ou pa chante pou mwen? Hein? W ap chante pou mwen? M ta renmen w akonpanye m. Oubyen m jwe pou ou? Paske m konnen gen pawòl lè w di yo, ou gen dwa pa. Si w ap chante konsa konsa, moun nan gen dwa pa tande l. Men, avèk aksyon sa w fè la a, lè m pral di l, m panse m pral pale avèk jenès peyi m. Bon, si w te ka akonpanye m. Chante, kòman chante a di? Nous te voulons, chère patrie, puissant et fort. Manman m konn chante yon mizik konsa. Ah, monchè, w ap di m ka manman w, m pa ka manman w. Non, m konn tande manman m konn chante, paske m pa t byen konnen l vrèman. Ah wi. E Nous te voulons, chère patrie, puissante et forte tous les jours. Nous te voulons terre bénie, digne à jamais de nos aïeux. Se yon mizik ki gen anpil fon. Libre, wi, anpil fòs pou lajenès. Se lajenès k ap pale, k ap pale ak peyi l. Moman sa a nou bezwen pou jenès la konsyan, pou jenès la pale avèk peyi li. Bon, mwen eseye, m ap eseye kanmenm. Si bèz ou p ap ri. Non, non, non. Libre et prospère vivant les guerres, à leurs enfants afin que dans la vérité, au salut nous goûterons. te konn fini, fanfa nan kazèn nan te konn fini non. Lè l ap fini, yo di, pam, pam, padam, pam, pam, padam, pam, pam, padam, pam, pam, padam, pam, padam, padam, pam, pam. Wi, lajenès, wi, nou gen devwa, nou gen obligasyon pou nou fè zansèt nou yo. Patri sa a pou nou fè l fyè de nou, pou nou releve l, pou nou retire l atè kote l ye a, pou nou mete l kanpe sou de pye fèm. Peyi, se pa sèlman jenès peyi a, paske nou tout nan peyi a responsab. Sitou nan moman n ap travèse la a. Se moman pou n fè depasman. Se moman pou nou bliye tèt nou, pou nou di la a, m a gentan panse a Wesky, m a gentan panse a Wideline, men an nou fè l pou Ayiti. An nou fè l pou Ayiti. Ayiti, manman nou Ayiti merite nou sa. Manman nou Ayiti bezwen nou nan moman sa a. An n fè jefò sa a pou li. Mèsi. Bon, sa Non, se mwen pou remèsye w. Se nan optik sa a, m te vin la jodi an. Se pou m raple w kiyès ou ye. Ou se yon aple, ou se yon aple pou motive nou, pou motive lajenès. Mèsi, mèsi. M pa vin la pou lòt bagay, sèlman pou m vle di w ke ou se yon aple. Ou pa fayi a misyon w. E sosyete a bezwen w, ap toujou bezwen w. E sa w reprezante pou nou, pou kanal la, e se yon moun ki fè kanal la rive nan nivo ke l ye a. Nou tout ansanm nou tout kontribye, men pa kont, ou se pòtpawòl nou. Ou se pòtpawòl jenès la, pòtpawòl peyi a. A wi, pandan w pale de kanal la, ou pa ka pale san m pa di tout Ayisyen jan m fyè de yo, san m pa di Ayisyen nou yo ki nan dyaspora ki an gran pati se yo menm ki mete moniman sa a kanpe pou nou. Avèk tout kouraj, tout kontribisyon tout lòt Ayisyen ki sou tè Dayiti fè, komite kanal, bòs, enjenyè, BSAP, ki jwe yon wòl enpòtan nan kanal la. E m gon moun, mèsi paske w ban m okazyon, paske yè m kouche, m on jan sa enkyete m, gon moun, on dam, ki tèlman devwe pou kanal la epi chak lè m ap site non moun, m pa janm sonje site non l. Jodi a m ap site non l sèlman, Mara Vilmé, sè m, mèsi pou sa w reprezante pou peyi an, mèsi pou tout sakrifis ou fè pou kanal la, paske se yon moun ki antre Ayiti 2 fwa vin pote kontribisyon l pou kanal la. E avèk, bon m te di m p ap site non lòt moun wi, men kòm li toujou akonpanye de moun a Jimmy moun afè bon TV, e mwen di nou, mwen di w Mara, mèsi pou sa w reprezante pou Ayiti, pou sa w reprezante pou kanal la. Pa bliye, kanal yo p ap kanpe, kanal yo pa dwe kanpe nan KPK. Nou gen anpil kanal pou nou pèse nan peyi a. Se vre moman an difisil, nan moman sa n ap travèse moman difisil e ki fè nou te ka wi pèdi espwa, ki te ka rann nou poze kesyon pou nou fè bak, pou nou chita oubyen pou nou bese lèbra, pou nou lache priz. Men nou pa gen dwa sa a. Nou pa gen dwa abandone manman nou Ayiti ki bezwen nou jounen jodi a. Ann fè yon sèl. Menm jan atis lan avè m ap fè l jodi a, an nou tout fè chèn sa paske manman nou Ayiti bezwen nou ansanm pou nou retire l kote l ye la. M vle di w tou, se te nou 3 ki t ap vin la jodi a. M gen Degervil Jimmy, se yon bozatis parèy mwen. M gen Noël Wilmark, se yon lòt maestro ki soti, se k ap viv Kap Ayisyen, men ki pa t jwenn chans vin la jodi a akoz de sitiyasyon peyi a. Wilmark ki bloke Pòtoprens akoz yon aktivite ki t al ladann. Men, m panse nan non yo, nou kapab di. Bon, nou gen chantez la, nou gen atis la. N ap chante pou peyi, n ap chante pou Ayisyen, pou nou ba yo kouraj. Pwochèn fwa n ap chante, nou pral chante chante konbit. Ou pa konn konbit. Lè kanal la fini, n ap toujou. Wè, lè kanal la fini, n ap jwenn manje. Bon, nou pral travay sou sa. Mezanmi, m di nou lè m ap pale, pa fè m ri, nou renmen fè m ri twòp. Men souri w se souri Ayiti, se souri tout popilasyon an. M panse sa pa deranje ditou, okontrè, si w ap souri chak jou, m wè Ayiti ap pi bèl, ka pi bèl, paske w se reprezantan. Lè yo gade w, yo di kèt, m wè moun sa a, ban m gade Ayiti nan yon moman. Ah! Se pa sèlman yon saksofonis non, se yon powèt tou wi. Non, men se yon atis, se Ah wi, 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 ou fè boza, se si ke ou plen bagay anndan w pou ban nou matyè a panse. Anfèt, mèsi paske w te resevwa nou lakay ou. M panse n ap kontinye travay. A la pwochèn. Fò n kontinye travay. Nou gen anpil bagay pou nou fè. E nan nenpòt, depi w santi l nan ou, pitit Ayiti ou ki renmen Ayiti, depi nou santi l, eksprime l, konsa w pa konnen konbyen moun w ap motive avèk sa, lanmou ke w ap eksprime pou peyi w lan. Mèsi.